Ah! Gad on peyi mesye! Moun ap viv nan on peyi ou pa ka konprann peyi a, on peyi de grenn goch, peyi a tèt anba, menm sou Jovenel kana tounen chyen. W ap fè yon ti lekti la? Ah, m ap fè yon ti lekti la, wi. Ban m fè yon chita kote w la la. Ah, degaje w non. Hey, limena de nos jours tèt chaje. Men koze a pa vle menm avè m, gade. W ap di m li w ap li la? A liv la tèt anba a? Ah, enben resèlè w resèlè. Tèt manje l pou ou fè. Ou gen pou wè w te prèske fin li liv la, wi. Ah, m te fin li l wi la. Tèt chaje. E sa w di menm? Ah bon, jodi a m pase kote w la paske mwen menm si w fè bagay serye, pa dat m ap koze avè w pou m wè w pa sou reponn mwen. Ah, ou konnen nou la, m ap panse. Fò w di m sa k ap fèt. M ap panse. Kòman w ap panse? Bon, e pa pwoblèm sa, ou p ap janm eklere vre. Ah, m ap panse. Fò w update, fò w update paske bagay yo m ap tann repons dig dantan an, bagay sa yo pase mòd. Ah, monchè, m ap panse menn. Ah, radòt w ap di m update, update, radòt de update pou kisa? M ap panse menn. Ann kite mo sa la pou l pa fè kont, tande. Ah, m ap panse. Ou konnen moun legliz m ye, nou pa ka al nan bagay, ah. Ah, ou fè tansyon m monte. Konbyen panse w ap panse, reflechi, wa gentan ban m repons. Ah, ou mèt ale, ou fè tansyon m monte. Ah, radòt. M wè ti jenòm sa a depi avanyè l ap kotize m bagay sa yo. M wè l pa janm tounen kote m ankò, sa fè yon semèn li pa janm tounen. Li genlè fache. Men m pa konn kisa m fè. Bon, m wè l ka ede m. Bon, m ap ba l repons lè l vini. Jocelyne kòman w ye la? Bonswa. Mwen anfòm wi, ou menm? Bon, m trè byen. Jodi a la ou wè m ak tout yon souri sou lèv mwen. M gon bon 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 nouvèl. Ah, nouvèl serye. Men ou te di m w ap reflechi wi. Ou te di m w ap reflechi pou mwen. Ou poko gen repons pou mwen toujou? Bon, ou konnen e moun legliz nou ye, bagay sa yo. Ou tounen bay moun legliz sa ankò? Ebyen nou pa ka fè bagay yo konsa. Ann kite sa la, ann kite sa la pou l pa fè zen, tande. Paske mwen menm, kòm m wè pa bon nouvèl w ap ban mwen, men m deside pou m ba w bon nouvèl mwen. Kè m cho, kè m cho, kè m cho, ban mwen l. E pa dat m ap koze avè w lontan, pa vre? W ap fè estil m kwè m sou devan 3 mwa la, m di w bagay sa yo pa fèt ankò. Kòm ou pa t deside renmen avè m, enben jodi a m pral di w, ou pral rele m tonton, paske mwen m a matant ou.